Ou te mèt te itil mwen anpil, depi ou pa vle fonksyone avè m ankò, m p ap envante anyen. M ap kite w ale. E konsa m wè l mwen menm. Li te mèt te yon fanm m fou pou li. Konprann sa m di w lan? Menm lè m ap grandi, gen fanm m fou pou yo ki yo moutre m yo pa sou bò m. E pa t vre non. Yo moutre m yo pa sou bò m, sa m fè m kite ale. Aprè sa ap di m pa t renmen w. Aprè sa ap di m pa t renmen yo vre. M pa t renmen yo vre paske m pa t goumen ase pou yo. M pran kout twonpèt pou moun sa yo. Ou pa ka renmen okenn moun ki pa renmen tèt li ase pou l konnen li nan yon plas ki bon pou li. Ou pa dakò non? Mwen menm mwen pa goumen avèk anyen mwen menm. Kote w wè w di m mwen an m te gentan di w oke. Kite l ale w ap jwenn ban m di w depi w pa kite l ale ou p ap ka fè plas pou lòt sa k pou vin jwenn ou an vin jwenn ou. Chak fwa gen yon moun ou ankò yon sitiyasyon ki vle kite vi w ou menm w ap akwoche w avè l se pou malè w. Se pou malè w paske tout tan w ap akwoche w avè l enben se tout tan w ap anpeche sa k pou vin jwenn ou an vin jwenn ou. Fò w fè plas, il faut faire le vide. Se gwo bagay wi m di w la. Kite l ale. Ou te mèt te panse l bon pou ou nan moman. Depi w wè l vle ale se lè l ki rive pou l ale kite l ale. Epi w pral sezi wè. Pa gen anyen k te la k ale pou w pa jwenn yon pi bon non. Sitou si w te yon bon moun. Pi bon an pa oblije yon bagay ki pral ba w plis sesi, plis sela. Ou pral konnen l pi bon petèt aprè 5 an, 10 an pou w di mesye si m pa t rankontre moun sa ou ankò si m pa t al nan travay sa m pa t ap vin moun sa m ye la non, m pa t ap nan enpas sa non. Atansyon! Sajès lan se sa l ye. Sajès se pa pale piti lè moun nan kont avè w, se pa di bonjou, tout kote w wè moun w ap salye moun tankou yon souflantchou. E pa sa k sajès. Sajès se jan w viv lavi an, jan w aksepte vi an, jan w eseye konprann vi an. Sajès se sa. E pou enfòmasyon w, yo pa janm renmen moun ki saj. Paske moun ki saj souvan di verite. E w konnen lèzòm gen pwoblèm ak verite. Sou kèlkeswa fason w di verite an, kèlkeswa ton ou itilize a, yon verite rete yon verite. Donk, imedyatman ke w di verite, yo p ap renmen w. Si w al fè yon ti istwa, w ap wè pifò moun saj ki pase sou tè sa, yo fini trè mal. Se pa Socrate k ap demanti m. M ta site yon pakèt non. Ou konprann? Donk, sajès lan se aksepte sa w pa ka chanje, epi avanse.